Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se reyalizatè pa nou an, Brisson Love Design. Jodi a nou pase la pou nou fè w konnen ke pwojè Konsekans lan, li se yon bèl pwojè ki plen leson moral ladan l. Donk n ap fè w konnen, pou w ka konprann pwojè a pi byen, nou konseye w al gade depi nan premye epizòd la. M garanti w, ou p ap regrèt. Tchaw, bon travay! Ok, e sa m ap di, m pran kòb la nan men l san m pa byen gade non. Si l vann 60 bannann a 300 dola. E kwè Briso te di m li te desann nan tè a anba a. Lè l soti, sa l al regle konsa? 60 bannann a 300 dola, ban m regle m wè. Wi, o, li ta dwe ban mwen 18 mil. E sa m ap di m? Ooh! M tèlman santi m gen pwoblèm sezon sa yo, m pran kòb la nan men l san regle. Kounye a la piga mesye a al di m konsa l te ban m kòb la kont non. Antouka, m a kite lè Briso vini, m a di l pou l jere sa. 60 bannann, dat w ap fè afè avè nou pou se sa w fè. Li pa dwe fè sa non. Lè Briso vini, m a kite l jere sa. Oh, bonjou sè m. Oh, kòman w ye la? Ah, m pa byen menm non sè m. Oh, maten an m leve m wè w ap dòmi, m te gen kèk kontwòl pou m vin fè, m kite w ap dòmi, m vin fè yo. Sa w gen w pa byen an? Ah, yon move rèv m fè menn, yè swa menm. Se vre? Sa w wè konsa? Ah, gèlè gon bagay ki pral pase nou men m pa fin wè non. On bagay kòman? On bon bagay oubyen? Non, move bagay. Paske rèv m fè a menn pa pot bon bagay pou mwen menm. Kisa w fè lè w fin fè rèv la? E kwè m di w lè w fè on move rèv oubyen lè w santi on move bagay se priye pou w priye. Ou pa priye? Bon, men, m te leve m te priye wi. Men rèv la pa bon siy menm. Ooh tèt chaje, tèt chaje. M pa ka konprann. Gen anpil bagay k ap pase nou nan moman sa yo la. M pa ka konprann kisa yo. Genlè e jene pou m jene wi pou Bondye di m plis kisa k gen an pwofondè. Paske ou pa byen gade kilè sa m ap pede chèche w. M pa jwenn ou, men kounye a move rèv. Kòmsi yon pil move siy k ap vin sou nou la. Oh Jezi. Ey, m bliye mande w pou frè m. Kote frè m? Li sòti, ou konnen, waw, pitit gen bagay ou konnen, m pa ka eksplike w, men kò w nan lari. Kò w nan lari. Ok. Ou genlè konn yon bagay ou pa vle di m tou. Non, m pa konn anyen. Sèlman w konnen moman yo l pede pa byen, pede sòti, li pa menm twò pale avè m, ou konnen l pa twò pale avè m. Okontrè gen remak ou te fè yo, li menm li pa vle pale avè m. Li sòti, se yon mesye nou te bay vann 60 bannann pou nou nan tè a anba a. Li pote kòb la manke. M tèlman gen pwoblèm, m pa byen gade èske kòb la manke. Se kounye a m ap fè kalkil la la, m wè kòb la manke. E okontrè li m ap tann la pou l vini, pou m di l sa, pou l tounen kot mesye a. Nou pa pran yon bannann menm pou n manje menm? Gen lòt wi k ap vini, ou konnen gen plizyè jaden. Ebyen sè m, m ap vire dèyè a la, paske m te wè gen vèso sal dèyè a, m pral lave yo. Ebyen ale non, mwen m fini tou wi, m pral fè yon ti repoze m anndan, m ap tann Bouso vini. Anben oke. Ebyen oke. Ey gadel tanm tou pitit kòman w ye? M anfòm wi chouchou e ou menm? M la pitit epa m pa janm wè w kote w ye? M la chérie e mwen ki pa janm wè w depi lè m fin pèdi nimewo la m pa janm tande w ankò. Epi fi a e bèl lap bèl wi gadel. Kòman bèl la la pitit? Ou pa wè mèg m ap mèg? Ou sa lage m sann di w. Antouka ou bèl wi sè m. Mèsi pitit. Kote w sot la menm? On bagay m sot dèyè pi ba a, pitit, kounya m di bon m fon pase la, epi vwala ke m wè w. Wi, ban m nimewo pou n ka pale plis, paske m byen bezwen w. Se m pa janm wè tifi a, li lage m. Li pa janm vin wè m lakay la. E pa fòt mwen, m pa konn kay ou non, Doudou. Tèt chaje wi sè m. Antouka, kòm mwen gen nimewo w, n ap pale plis. Pa gen pwoblèm non. M ap tann ou, fò w vin wè m wi. Wi, w ap rele m, w ap ban m adrès la, apre sa m ap vin kote w. Epi oke cheri a, yon moun t ap tann la, ou mèt ale, epi m ap ekri w tande. Pa gen pwoblèm non sè m, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou wi love. Dakò. Mezanmi, gad kijan tifi a vin bèl. Hee, antouka m kontan retwouve besti m wi, paske m gen zen pou m brase ansanm avèl. Ban m ale. Jan m di m fè bit la. Sa k mennen w isi ankò, gason? Papa, m tounen la, se paske w te di m ou bay misye 3 jou pou l mouri. Non sèlman m wè misye refè, epi m wè misye vin pi ge ke jan l te ye a. M pa ka konprann bagay sa. Hum! Gason, bagay yo pa fasil non. Men papa, sa k fè m chwazi vin la, se paske m konnen bagay yo se endepapadap yo ye wi. Hum! Lè m gade bagay yo la, bagay yo pa fasil. Kay sa pa yon kay piti non. Kay la e kay mwen l ye wi papa. E kay mwen l ye, pa gen moun ki ka vin pase m dwa ladan l. Si m di w manje misye, fò misye manje. M pa konprann sa k ap pase a. Monchè, m p ap ba w manti non. Misye te ka gentan mouri deja si sè a t kenbe l nan lapriyè. Sa sè a fè menm papa? Men sa e fran levanjil ye, m pa ka fè anyen pou misye ankò. Ou konprann? Sa vle di se li k fè l geri? Yeah, Epi ou pa pran l nan plas li a papa? Sè a trete l deja. M pase dèyè sè a, m pa ka fè anyen pou li. Ou te dwe pran l nan plas li a monchè. M wè nwa, m wè nwa kounya. Eh papa, nan ka sa, m pa wè sa m ta dwe fè non. M wè patnè k rele Baky, w ap pase l mwen. Monchè, m pa ka fè anyen pou Baky tou non. M te gentan tcheke yo deja. M wè sa m te ka pran ladan yo pou ou. Bon, Baky a gen brav k ap mache avè l. Vakabon sèl parèy li, m pa ka fè anyen. Men, e Mike papa? Pran l pou mwen non. Se yon inosan li ye. Inosan pa ka foure tèt li nan bagay sa menm. Men nan ka sa, kisa m ka fè papa? Paske m nan dlo la wi. Monchè, pa gen sa w fè nan vi a, ou pa jwenn konsekans ou. Tande pitit mwen, ret tann santans ou. Kèt! Se oke papa. M pa ka fè anyen pou ou ankò. Pa gen pwoblèm. Ale sou a gad dèyè. Sa k gen la manman, sa w t ap regle anndan an la? Ah, m t ap fè yon ti dòmi. Bon, bezwen w wi sè m. Moun nan m te di w m ap rele a. Zanmi m nan, m te pale ansanm avèk misye, li te vin kote m la. Misye di m konsa, l ap bezwen yon fanm pou l met sou kou a. E m te di m ap fè w jwenn ansanm avè l pou n ka jere sa. Sa w panse? Ah, m ap jere sa. Ebyen, kòm m te gentan di l sa, li t ale al sot rele m. M ap fè w, m ap di w kibò w ap jwenn li, epi pou w jwenn avè l. Ou tou prè la, w ap tou ale? Wi, m ap tou ale wi. M pa konnen, w wè bò boutik kay dam wouj ki gen tatou sou li anba a. W ap jwenn misye kanpe la, l ap apiye nan yon mi, e la misye di m ye. Al kote l, pa parèt tankou moun ki sou bagay non, nik parèt, l ap di w men kisa pou fè, men kòman pou fè, epi w ap nik fin pale avè l ou vire. Ebyen oke sè m. Degaje w wi, e ou l ap tann. Sa yo m ap vini wi. Oh oh Mike, kote w pral la? M ap rive devan la wi. On ti dòmi k ap pati avè m la wi. M te bezwen w wi. Bon, m te pale ansanm avèk zanmi m nan. Moun ou t ap di m nan li rekonèt misye. E tout bagay gentan sou kontwòl. M pa konnen kisa w panse, selon avi pa w, men tout bagay gentan sou kontwòl, misye di m l ap jere sa ban mwen klè. An palan de sa, aprè m ap pase lòt bò a, m wè misye wi. Ki bò w wè l la? Nan riyèl dèyè a. Mike, ou wè misye ou pa rele m? Ou pa fè l anyen, sa w di l, li pa wè w? Talè. pa ka annik rele w konsa. Èske ou pa konnen si m al eseye rele w lapolis ka met pye? Kòman eseye rele po, li t ap ankò pi mye si polis ta met pye, paske se yon kriminèl nou jwenn, nou t ap met men sou li n boule l. Lapolis pa konn anyen nan bagay maji. Kisa, kisa, ki bagay maji w ap pale, se yon bagay maji ki te fèt la ankò Mike? Moun nan pa kenbe moun nan touye l. Yon bagay n ap chèche anlè nou, ou jwenn li atè konsa Mike ou pa pran l? Eh, bagay yo pa fèt konsa non. Èske ou gen kontwòl li? Ou konn ki bò l rete? Non, m pa konn kay li, men m te wè l nan yon riyèl pi devan. Ebyen nou pap twò enkyè non, paske Baky gentan ban m tout bagay, li gentan di m tout bagay sou kontwòl, li konn kay misye, l ap jere sa. Sèlman, m ap bat pou m jwenn yon monnen pou m lage nan men misye, epi li menm avèk Jace ap jere tout bagay. Prefere bagay la jere an sekrè. Si m al rele w pandan li nan lari an la, polis met pye. Kòman w pral jere sa? Sonje m di w met moun sou, met moun sou. Se manman w ki pèdi, ok? Mwen al kote w prale a, epi m ap fè w konnen sa k tonbe. Ok. Eh, gad de tenten. Bon, kounya poukisa pòt sa fèmen la? An an, eh, yo pran kay la nan menm la. Kiyès ki fèmen baryè a la? Eh, kay sa e pou nou li ye, m pa konprann non. E ouvè m di vin ouvè wi. Gad de tenten mesye. Ey, m pa konprann non. Kay sa, e kay manman w a papa w li ye? Freo, sa t ap pase w konsa? Dat m ap frape w baryè la, ou ret la, m pa konn sa w t ap fè dèyè w pa janm vin ouvè. E veso m t ap lave, freo. Veso w t ap lave kisa? M bon lave veso m wi. Epi, kot Vanou an? Sè m anndan l ap dòmi wi menn. Al rele l mwen. Ay mwen pran kay sa kòm se kay manman l wa. Cheri sak pase ou ret deyò voye rele m sa w gen la. M ret deyò? E pa nan lakou a ou wè m antre la? Non men abitid ou konn antre anndan kay la sa gen. M pa konn sa w ap di m nan la non. Kisa w pèmèt ou fè la? W al kote mesye bannann nan li pot kòb la manke wi. Ki radòt bagay bannann w ap pale m la? E de bannann m rele w pou m pale w la? Sa w gen? Sak pase? Ki derespektan m wè w fè la? Nan ki sans? Kisa m fè w? Kisa w fè m? Ap fè figi l pou l mande kisa l fè m. Kisa k pase Briso? Kisa m fè w nan kay la? Depi lè m nan kay la avè w, kisa m fè w? E wè, depi jodi a la, w ap rann mwen yon ti sèvis. Kay sa w wè la, w ap banbile, w ap manje, w ap byen bwè ladann nan, se pa ni manman w ni papa w ki te achte l. Ou konn ki sèvis w ap rann mwen? Ni ou menm, ni swadizan frè w la m te k rele Wood la, rann mwen sèvis, pran ti pakèt ou a w te vini an kite kay la mwen tande. Oh, Briso, sa k ap pase w konsa, sa w gen la, Ou pa bezwen konnen sa k ap pase m. Sa m di w fè a, se fè l. Sinon, mwen menm m ap ede w fè l. Kisa m fè w Briso? Kisa m fè w nan kay la la? Jis kounye a m pa konn sa w ap di m nan la. Sa m di w la se li pou w fè. Antouka, m pa t panse sa pou w non. Depi lè m te wè tout semèn pase, ou rete w chita pou kont ou ap reflechi tout m ap mande w kisa w gen, ou pa janm vle pale. E sa w t ap prepare pou mwen? E kay la m di w kite. E plan sa w t ap prepare pou mwen? M wè w pran tan pou sòti wi, sa k pase? Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. M ap ba w kay ou a, kay ou a pa etènèl. Ou te ka pa ban mwen l? Kay ou a pa etènèl. Anben kay sa e kay papa w li ye? E pa sèl ou menm sou latè ki gen lajan, kay ou a pa etènèl. E kounye a w wè sa? Oh oh. Sa kap pase la? Al pran rad ou yo, ni ou menm ni swadizan frè w la m te k rele Wood la, sa m pa vle wè l menm. Epi fout nou deyò nan kay la. Enben ok Brisòf, pa gen pwoblèm. Epi si w pa vle, mwen menm m pral ede w fè l tande. M pa bezwen èd ou, mèsi bokou. Dèlè m tap vin avè yo, ay mwen ki te pote yo pou kont mwen, m pa bezwen èd ou. M pral pran yo. Tout se pale m tande w ap pale la. Ou te dwe gentan sòti deja. Ann pran kay sa kòm si se kay manman nou a papa nou. Sa lage moun nan cho, moun gen ba yo, y ap jere yo pa ka jere l. Wè w ret la l ap byen manje, byen bwè, byen gra. Sa m ap fè nou fout nou deyò la? De gason, de gason, al ranmase rad ou yo, ban mwen yo pou m mete nan malèt la, n ap kite kay Briso. Koko, sa w gen la, ou parèt byen move konsa la? Oh, sa Briso sot fè m devan an la, se kay li l mande m, li mande nou kay li. M pa fè mesye anyen, m pa konn pou ki rezon. Bon, e sa l sot fè m deyò a la tou? E sa t fè m vin rele w la? Ebyen ann ale, ann ale, leve al pran rad ou yo, n ap kite kay Briso ba li, la rich avè l. La pi rich avè l. Wè, lè m te lakay mwen, m pa t nan tout pale sa yo. Kounye a la m vin yon kote, m ap mal alèz akoz de misye, pa vre? Frè m, pa enkyete w. Bondye pa janm kòmanse pou l pa fini. Dayè lè m te vin la, li te konn ban m bèl figi. Okontrè, lè m pale l pou m voye deyò andeyò, li menm li te dakò. Lè w poko vini, li menm k ap mande m epi w poko janm vini toujou. M pa konn sa k ap pase l kounye a. Ann ale, ann ale, ann al ban m rad ou yo. Men, men, pran mwen, pran mwen, pran mwen, m ap kite kay Brisolove ba li, pran mwen. Non, gen bagay m ap, e machin m ap fè vin pran yo mwen, ann ale. Sèlman sonje ou te di m konsa, lè m te fèk vin la, ou te bezwen yon moun pou te viv. M pa t janm panse yon jou ou t ap rive nan eta sa w ye la, jiskaske pou di m kite kay ou a ba ou, mete m deyò la an chen. M pa t janm panse sa pou ou. Pitit Bondye pa janm pèdi batay. Ou tande sa m di w la, m pa t janm panse yon jou ou t ap montre m vizaj sa w montre m jodi a. Antouka, ou gen pou w peye konsekans lan trè chè, tande, trè trè chè. Wè tout sa w di yo, yo antre la, yo sòti la. Antouka. Ay di ou te dwe gentan ban m lakou a deja. M pa bezwen konn kote yo soti. Ale, ale, ale. Men w ap peye, w ap peye konsekans. Ale m di w. Sa k gen bad boy? Yo, Lady, sa k gen? Sa va mwen? Sa k voye w la? Wi. Li pale tout bagay avè w deja? Nèt. Ou konn sa w vin fè la? Wi. Bon, m sa m ap bezwen w. Wè ti dwayen te pale w la? M ap bezwen w fè kòmsi w renmen misye mwen. Epi w pa ban m kontwòl misye, m ap jere sa m gen pou m jere avè l la. Pa gen cho non. Ou ka jere sa? Klè. Li ou. Pa tcheke m. Ok. Alo, Baky! Kote w ye la? Vin kote m lakay la kounya, vini, vini kounya m bezwen w. Lè w vini m a eksplike w sa k pase. Wi, vini, vini kounya. Ebyen ok. Oh, madam Vagou. Baky. Apa w rele m epi nan lari w ak malèt ou, sa pase? Briso, Briso mete m deyò, Briso mete m deyò tankou chen anndan kay la. Oh, Briso mete w deyò a, sa w fè? Oh, m pa fè mesye an, ou pa sonje m t ap di w depi semèn pase yo m wè li pa byen l ap pède reflechi. Genlè e panse l t ap panse jan pou l mete m deyò nan kay la. Briso mete m deyò. Briso mete w deyò? Kòman? Oh, m twouve bagay sa dwòl wi, kòman nèg ap pran mete w deyò konsa? Nan yon lari a tout yon malèt. Baky, m pa konn sa pou m di w ankò. Li mete m deyò. M pa pou cheri tèt frèt. Bagay sa ka fèt la m okouran de li, mèt tèt frèt. M gon zanmi m la k rele Fayi. M ap pral met lakay fè de twa jou. Men m pwomèt ou nan semèn yo la m ap degaje m pou m mete w yon kote pou stap. Tande cheri mèt tèt frèt, pa bezwen kriye. Mwen m pa t janm panse nan bagay sa w te vin lage m la. Ah cheri tèt frèt. Ou te pwomèt mwen ke zanmi w nan se yon bon moun li ye. Pa kriye non. Ah pa kriye cheri, m pa la pou deja m di w sa m ap fè. M pa bezwen kriye. Ann ale, ann ale. Ede, ann ale, ede m bwè sa, ann ale, ann ale. Ann ale. Met, met, ann ale.